gen jwèt, pa gen jwèt nan bagay sa non. E lè w ap vini pa gen jwèt nan sa. Sa vle di la nou gen dosye Guy Wewe moun sal, Guy Wewe k ap mache achte rad nan Goodwill. Guy Wewe kounye a k panse l fre, li panse l son flannè. Men longè soulye Guy Wewe. Ki fè moun yo jwenn Guy Wewe? Se soulye a k fè yo jwenn Guy Wewe wi. Men longè soulye moun sal la, kounye a Guy Wewe sa, pandan Djakout gon bèl mizik konsa k soti, pou Guy Wewe pa sipòte Djakout. Pou Guy Wewe pa menm poste anyen de Djakout, pandan Djakout se djaz peyi a, pou Guy Wewe pito al sipòte phtk, al sipòte bagay politik, kòm vakabon visye, paske pa Guy Wewe, yon ti bounda monnen. Kounye a pou Guy Wewe kite Djakout mizik, Djakout number one, k ap soti yon move, yon mizik serye konsa, ou pa sipòte Djakout, w al sipòte mouvman phtk. E m garanti nou Guy Wewe pran pil kalòt. Visye k rele Guy Wewe a, misye pran pil kalòt nan lakou New York City. E m pap ba n manti, Guy Wewe nèg ki pi soumoun, pi frekan, foli konn fanm, kounye a pou Guy Wewe ap pale de fanm nan New York City, nan Miami. O wi fanm isi bezwen yon nèg e love. Fanm isi e love yo bezwen, depi w ba yo love, ou pa bezwen anyen ankò. E m garanti nou, m pral fè n tande Guy Wewe moun sal, zewo nan fanm ki fèk ap vwayaje. Guy Wewe ou fèk ap vwayaje Guy Wewe. Kounye a pou w ap pale de fanm usa, o wi fanm isi, o wi fanm isi depi w ba yo love, yo kontan de love. Sa vle di y ap manje love la? Lè mwa rive, e pi fò fanm nan Miami la, se yon ekip moun k ap viv de child support. Se yon ekip moun k ap viv de food stamp. Se yon ekip moun k ap viv de food stamp. Kounye a pou vye Guy Wewe moun sal, ki sa w konn nan Miami? Ou gen sosyal nan Miami? Ou se yon vye abitan ki kanpe avèk yon vye viza nan men w, kounye a paske vye kitkat pa mande w anyen. Kounye a Guy Wewe vye kitkat pa mande w anyen e sa kounye a w ap ba kitkat love, kounye a ou panse vye kitkat sou moun, kitkat se yon dènye zèl kankou. Guy Wewe kitkat se yon dènye zèl, yon vye dènye zèl ou jwenn wi. Ansyen fanm Richard Urbain wi. Toujou fanmi Chariben. A di kitkat son dènye vye zèl ou jwenn. Kounye a vye kitkat pap mande w kòb lap travay. E nòmal ki fè w ap jape w ap ranse. Kounye a vye Guy Wewe sa w konn nan fanm. Guy Wewe si yo ba w presyon pou w ekri fanm, wap fè 12 fot nan fanm wi. Kounye a se vye Guy Wewe kap pati avanyè la, kap pale de fanm usa. Oh fanm usa bezwen love. Ki kote? Nan ki peyi? Nan ki peyi fanm yo bezwen love la la? Pandan w pap travay ou pap regle anyen, 3 pitit, 4 pitit nan mouda yo, kounya la yo bezwen love nan men w ankò. Kounya ki vye ou menm Guy Wewe wap ba fanm love. Kounya se la m moutre nou biznis sa, Guy Wewe foure djòl li nan nenpòt bagay li pa konnen. Kisa w konn de fanm usa? Ke ou jwenn yon vye enpav nan New York City k rele Kit Kat. Se vye Kit Kat ki pou pran w wi nan New York City ki Guy Wewe. Kiyès ki gen Kit Kat gen foli atis, renmen mikwo. Apre e pou sa Kit Kat pran w wi. Ki fanm serye ki pral pran Guy Wewe moun sal? Kounye a Guy Wewe pa pè l pa krent, l ap pale de fanm usa, se love. O wi ou jwenn moun nan tout bagay li posede. Wi wi sa k gen? Ou jwenn nan tout bagay li posede kisa? A vle di ou nan kay la la, menm yon bil kouran ou pa ka peye, menm yon bil telefòn a vle di la se bon love e ou k pi dous ke tout moun. Kounye la se ou k pi dous ke tout moun. A vle di mwen menm la k kanpe chak mwa m ap peye mortgage la, m ap peye bil isi a la se yon jwèt li ye. Mwen menm m pa dous. Vye Guy Wewe flannè pase m. Yon vye abitan k ap vwayaje avan yè la, kounye a Guy Wewe konnen usa pase moun k ap viv usa pou bon ti tan. Ou se yon vye abitan ou fèk tonbe isi, ou di sa w vle ak djòl ou. Kounye a pou Guy Wewe ap pale, oh fanm isi e love. Depi w bay fanm nan love, wi pale de Ayiti. Misye menm rive ap denigre fanm an Ayiti, misye di w fanm Ayiti a la, depi l dòmi nan esi, ou gen fanm. Gen fanm Ayiti ki ka renmen avè w paske l fon jou l ap dòmi nan esi an Ayiti. Kounye a la vye Guy Wewe moun sal ki sot nan labou nan Pòdepè, kounye a Guy Wewe ka pale moun mal. Kounye a vye Guy Wewe sot nan labou Pòdepè, tou sal, ki t ap mache dòmi kay moun nan Pòtoprens, mache mande mizisyen, mete rès tenis mizisyen, kounye a Guy Wewe panse l se yon gran nèg. Kounye a la nou wè pouvwa, kounye a nou wè pouvwa YouTube. Nou wè kisa YouTube ka fè. Nou wè kisa YouTube fè? Bon, kounya pou vye Guy Wewe moun sal, kounya panse li son afè bon, afè Guy Wewe bon. Ou son vye malere, gon vye viza nan men w, ou jwenn yon vye salopri k rele Kit Kat nan New York City. Yon vye manman drivayèz ki pran w la k mete w sou moun, kounya la, kounya la, Guy Wewe fè vi l. M ap gade Guy Wewe la, gon vye soulye, men longè nan pye l. Kounya la, w ap achte mete bagay goodwill sou ou, ou poko janm pwòp nan vi w, pou n ap mache ranse jape nan figi moun. W ap pale de fanm USA, ann tande vye Guy Wewe fatra k ap pale de fanm USA. Kisa w konn de fanm USA? Tande Guy Wewe k ap di monchè fanm USA e love yo bezwen. Ki kote sa? De nèg fri bò isi a la. Ann tande Guy Wewe k ap jape. Fanm Lèzetazini. M ap di nou sa ti mesye. Si yon nèg ap pran fanm Lèzetazini ki grandi isi a, ou pa ka ba l love, pa pran l. E love li bezwen nan mond la. Tande koze wi, tande koze. Li rezoud. Dòmi l rezoud, li pa Ou bezwen. M ap di nou sa ti mesye. Tande koze. Si yon nèg ap pran fanm Lèzetazini ki grandi isi a, ou pa ka ba l love, pa pran l. E love li bezwen nan mond la, pa bezwen anyen nan men w ankò. Paske manje l rezoud, dòmi l rezoud, li pa Gon bezwen, gon bezwen preliminè ke li genyen. Li genyen deja. Donk li pa bezwen vin fè yon bèl kay ba li, e pa sa l ap chèche. Se pa yon bèl ma, li ka bezwen yon bèl machin tou paske sa depan de mak la. Yeah, sa pa depan, li ka bezwen yon luxueux. Yon luxueux. Men li gen basic la deja. Li gen basic, li gen machin deja. Si li pa vle pou machin nan, li gen bis ke l ap jwenn a nenpòt kèl è, li gen taxi, li gen tout lòt bagay li ka jwenn. Yon fanm Ayiti ou mennen l dòmi nan yon otèl ki gen AC, l fè nwit lan l ap dòmi, li ka renmen w pou sa sèlman wi. Kèt mesye. Ou tande, misye di yon fanm Ayiti ou ka pran l, ou mete l dòmi nan yon AC, li ka tou renmen w pou sa. Kounye la, fanm, kounye la pou fanm Ayiti pran vye Guy Wewe moun sal. Kounye la pou vye Guy Wewe ap pale fanm Ayiti mal, oh fanm Ayiti ka renmen avè w, paske l mete w dòmi nan, ann kòmsi, ban m rejwenn pou m tande vye Guy Wewe moun sal. Vye Guy Wewe moun sal k ap pale fanm Ayiti mal. Ann tande koze. Tande bagay. M di nou sa ti mesye. Si yon nèg ap pran fanm Lèzetazini ki grandi isi a, ou pa ka ba l love, pa pran l. E love li bezwen nan mond la, pa bezwen anyen nan men w ankò. Paske manje l rezoud, dòmi l rezoud, li pa Gon bezwen, gon bezwen preliminè ke li genyen. Li genyen deja. Donk li pa bezwen vin fè yon bèl kay ba li, e pa sa l ap chèche. Se pa yon bèl ma, li ka bezwen yon bèl machin tou paske sa depan de mak la. Yeah, sa pa depan, li ka bezwen yon luxueux. Yon luxueux. Men li gen basic la deja. Tande Guy Wewe k ap jape. Deja. Si li pa vle pou machin nan, li gen bis ke l ap jwenn a nenpòt kèl è, li gen taxi, li gen tout lòt bagay li ka jwenn. Yon fanm Ayiti ou mennen l dòmi nan yon otèl ki gen AC, l fè nwit lan l ap dòmi, li ka renmen w pou sa sèlman wi. Kèt mesye, se yon lòt emisyon. Ki emisyon? Ou tande, ou ka pran fanm Ayiti, ou mennen l fè yon nwit nan otèl, fanm nan ka renmen w pou sa. Kounye a la, vye Guy Wewe podyab k ap pale de AC. Kounye a la, tande byen, èske se la fin du monde kote bagay sa ap rive? Kote, tande, ann tande yon dènye fwa, paske la a fò m fini. Paske la a Guy Wewe, kòman, kòmsi, kounye a pou vye Guy Wewe ap ranse avèk fanm. Ann tande koze. M ap di nou sa ti mesye. Si yon nèg ap pran fanm Lèzetazini ki grandi isi a, ou pa ka ba l love, pa pran l. E. Sa vle di se Kit Kat wi ki mete misye nan tout sitiyasyon sa, Kit Kat pa janm ba misye yon bil, Kit Kat se mache ba misye. Ala koze. E Kit Kat ki fè misye ap di tout bagay sa yo. Kit ba misye ap ba Kit Kat love, li pa janm ba Kit Kat yon goud. Tande koze. Yeah, sa pa depan, li ka bezwen yon luxueux. Yon luxueux. Men li gen basic la deja. Li gen basic, li gen machin deja. Si li pa vle pou machin nan, li gen bis ke l ap jwenn a nenpòt kèl è, li gen taxi, li gen tout lòt bagay li ka jwenn. Yon fanm Ayiti ou mennen l dòmi nan yon otèl ki gen AC, l fè nwit lan l ap dòmi, li ka renmen w pou sa sèlman wi. Kèt mesye, se yon lòt emisyon. Ki emisyon? Ou tande Guy Wewe ap pale fanm Ayiti mal. A di fanm Ayiti yo, nou menm k ap pran vye Guy Wewe moun sal, a di misye fèk kare ranse avè nou, a di moun fanm Ayiti nou pa konn sa k rele AC. E pa tout fanm Ayiti non. Gen fanm Ayiti ki eklere. E gen fanm Ayiti k ap viv pi byen pase Guy Wewe. Guy Wewe se yon ti visye k ap dòmi sou sofa kay moun nan mari. Kounye a pou Guy Wewe ap detripe fanm. Kounye a pou Guy ap di moun de ah bon guys lè a rive 6 è 13 fò m te fè n tande voice note sa e se te Jimmy Danger nou konn sa l ye deja e lè a ap mache lè a kounye a nou tande. Vye Guy Wewe yo manke yo bat e pa manke bat yo bat Guy Wewe nan lakou nan lakou New York City yo wonfle Guy Wewe a kalòt e ti vakabon sa. Sa rele Oreo Show Extra World. Ale di nèg yo m la. Guy Wewe moun sal. Kounya la vye Guy Wewe gen fanm nan Miami. Maestro Jean ouvè kò kale kò yo rele m Jimmy Danger. Soso Paris.